Mèsi, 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 merci beaucoup. Aujourd'hui, une fois de plus, on va parler des femmes. On pakèt nèg, ni gason ki legliz, ni sa k pa legliz, ni bon jènjan, ni gason k pa bon jènjan, nèg yo toujou ap fè on pakèt fo diskou konsènan yo menm, sa ki enterese yo nan yon fanm, se pa bote eksteryè, men se bote enteryè. Men, nan ankèt ke yon pakèt psikològ mennen, yo dekouvri ke mesye yo menm, si w tande y ap pale anpil konsènan de se bote enteryè ke yo renmen nan fanm, sitou pou lèzòm legliz, men sa ki plis atire yon gason vè yon fanm se cham li, sa vle di ke se fizik li. Se sa ki fè ke jodi a mesye, menm si n ap bay manti, lè nou wè yon pakèt fanm kanon sou lè rezo sosyo ki byen bèl, k ap fè deblozay mesye, tèt nou vire. Nou pa bezwen bay manti mesye, tout nèg konn sa, pa gen yon nèg ki parèt devan yon bèl fanm pou ke tèt li pa vire. Ebyen jodi a, nou pral pale de 10 choz ke gason yo renmen plis nan fi. 10 bagay, men ki gen rapò avèk eksteryè ke gason yo plis renmen nan fi. Mesye, mwen panse ke si m manti, nan fen an, na di m manti. E na kite kòmantè yo pou mwen pou nou di m èske m bay manti. Yonn nan premye bagay ke gason renmen nan fi, se le sourire. Mesye, pa gon nèg ki ka di m ke lè yo wè yon fanm nan lari, depi fanm nan boude, fanm nan mare bouch li, menm si fanm nan te bèl, èske tout nèg pa pè fanm sa, tout nèg pa di fanm sa sanble avèk yon moun ki maledve, fanm sa sanble avèk yon moun ki pa edike? Tout gason renmen fi ki renmen souri. Paske poukisa souri la, mesye, se yon fason lè w wè yon fi li souri avèk ou, se yon fason anpil gason panse lè yon fi souri avèk yo, fi a vle di ke li atire pa yo. Men yon pakèt gason tou, lè yo kwaze avèk yon fi, papa, yo wè fi la pa souri, a, pou yo se yon siy de refi. Sa vle di ke yonn nan premye bagay ke gason renmen nan fi se souri. Sa li mesye, nou pa ka di l se manti, tout nèg konnen yo renmen lè fi ap souri. Dezyèm bagay ke gason renmen, a, mesye, mwen konnen gen nèg k ap di non, yo pa renmen, gen nèg ki pral di wi, yo renmen. Men m panse nou kapab kite de kòmantè anba nan videyo a. M panse nou kapab kite de kòmantè yon fason pou ke nou kapab di m èske reyèlman vre se verite m bay oubyen èske m pa twonpe. Mentnan, dezyèm bagay gason renmen, se lè talon. On pakèt nèg pa ka di m ke nou pa renmen lè madanm nou oubyen mennaj nou oubyen nenpòt fi nou wè k nan lari a ki met on trè bèl talon, ki byen abiye, nou pa ka di m mesye, sitou si fanm sa gen bèl fòm, pou fanm nan met on bèl talon, en fanm nan byen abiye, l pran lari a, pou nou pa di m ke mesye, zizi nou pa bat. E gon pakèt psikològ ki mennen ankèt, ki dekouvri ke gason yo, yo renmen talon anpil. Yo renmen lè fi yo mete bèl talon anpil, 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 anpil. Mesye, dezyèm bagay ke gason renmen nan fi, se bèl talon. Lè fi yo mete bèl talon. Sa li menm li ekstrèmeman enpòtan. Gon pakèt gason menm ki renmen lè y ap sot avèk madanm yo menm, pou ke madanm yo, yo abiye trè trè byen, epi yo mete bèl talon pou ke madanm yo menm, yo, enben, ape byen defile nan lari a. Twazyèm bagay ke gason renmen, mesye, menm si n a pral di m, e bon, se pa tout gason, gason renmen makiyaj. Poukisa gason renmen makiyaj? Paske jodi a nou vin nan yon mond kote ke pèsòn moun pa vle vizaj yo parèt mal, pèsòn moun pa vle vizaj yo parèt sal, pèsòn moun pa vle vizaj yo parèt gen grès. De ce fait, gason toujou renmen lè vizaj fi a bèl, lè vizaj fi a vrèman eklatant, lè vizaj fi a vrèman ekstraòdinè. E pou vizaj li konsa, l oblije makiye, mesye, pa ban m manti, mesye. Pa ban m manti, menm si nou ta va di m nou pa renmen makiyaj, men nou renmen lè vizaj medam yo bèl. Men pou vizaj yo bèl, e pa konsa l pral rete pou l bèl la. Fòk moun nan mete bèl ti makiyaj. Pou sa, gason oblije renmen makiyaj, menm si nou ta va di m nou pa renmen l, men nou renmen lè vizaj yo bèl. E vizaj yo p ap rete konsa pou yo bèl pou kò yo. Enben, de ce fait, mesye, vle ou pa, nou renmen makiyaj. Ayayay. Twazyèm bagay mesye yo renmen. Menm si mesye anpil nèg ap pral di m nou pa renmen sa, nou pa sesi. Mesye, tout nèg konnen, nèg, tout gason renmen. fanm ki jèn. Lè m di fanm ki jèn, sa vle di fanm ki byen kanpe, ki byen bèl, ki vrèman ekstraòdinè. Pa gon nèg ki wè on bèl jèn fanm ap pase dèyè l, byen tèk, li byen kanpe pou zizye l pa bat mesye. Mwen se gason m ye tou mesye, se gason m ye tou mesye. Sa vle di ke nou pa bezwen bay tèt nou manti, tout nèg renmen bèl fanm e lè fanm nan jèn. E sa ki fè w ap wè gen granmoun 25 an k ap al flannen timoun 18 an, se pa pou lòt bagay. Se pou jenès la. Paske nèg la di w konsa ke lè l jwenn yon jèn fi ki genyen 18 an pandan ke li menm li nan 50 an, sa ede l mèt. Sa ede l. Ou konprann? Sa ede l. Li vin revitalize l. Ou konprann? Sa vle di ke mesye, tout nèg konnen ke mesye, tout gason renmen fi ki vrèman jèn, ki vrèman bèl, ou konprann, kote ke yo ka pran bon ti plezi yo, bon ti feeling yo avèk li. Mwen panse ke lòt bagay, Mesye, mesye, piga nou di m nou pa renmen sa non. M konnen nou renmen sa mesye. Lòt bagay ke mesye yo renmen nan fanm, tout nèg ta toujou renmen gon fanm ki posede bon jan mwayen e answit ki gen pouvwa. Pa gon nèg ki t ap jwenn on fanm mesye ki gen bon jan mwayen epi ki gen bon jan pouvwa pou l avè epi pa avè l mesye. Ki nèg ki ta pral di m sa? Menm si gen nèg k ap pran pòz non, mwen m p ap avèk fanm ki gen plis lajan pase m, pou fi a pa pase m anba pye. Sa se zafè lontan, sa se bagay ansyen mesye. Men kounye a tout nèg ap chèche on fanm ki gentan tou bon. Jodi a la pa gon nèg ki ka di m ke si yo ta jwenn on fanm ki nòmal, ki gen bon jan mwayen e ki vrèman bèl, ki gen pouvwa ki p ap pran mesye. Mesye pa di m sa, pa ban m manti mesye, pa ban m manti, pa ban m manti paske m konnen gen nèg la, gen nèg la k ap al pran pòz yo sensè e paske madanm yo k ap gade videyo a, y ap al pran pòz, oh non mwen m p ap fè sa, m p ap fè sa, e poutan si yo jwenn on amerikèn la, yo jwenn on fransèz la ki debake nan lil la la, epi ki ofri yo on maryaj la pou yo vwayaje la, demen si Dye vle ou pa wè yo si yo monte si yo desann. Sa vle di ke an pakèt nèg, yo renmen sa, yo renmen fanm ki gen bon jan mwayen, yo renmen fanm tou ki genyen, enben, pouvwa. Epi, lòt bagay ke nèg yo renmen anpil, pa gen yon nèg ki ka di m ou pa renmen sa menm, tout nèg renmen fanm ki gen stil. Pa gen yon nèg ki ka di m konsa ke lè yon fanm gen bon look, fanm nan konn abiye, li fre, lè l soti nan lari, pou zizi w pa bat. Pa gen yon nèg ki ka di m sa, mesye. E jodi a la, menm si w tande yon gason t avèk yon fi, Fi a pa gen stil, li pa gen look. Ou wè nèg la pa di w anyen. Men lè l soti nan lari a papa, l ap gade yon seri de fi ki byen kanpe, ki gen look frè m. Ou pa ka di m konsa ke zizi nèg la pa bat. E sa ki fè ke jodi a la tout fi yo ap bat pou yo fè efò. Paske yo vin wè sitou avèk rezo sosyo yo la papa. Medam yo tout jounen se mete bèl ti rad ap fè bèl ti foto lage. Kounye a la jodi a la jodi a la tout moun pran feeling nan fè kò yo bèl. Enben sa fè ke pa gon nèg ki di m ou pa renmen yon fanm ki gen look, yon fanm ki gen stil, yon fanm ki vrèman bèl. Tout nèg ta renmen gen yon bèl fanm nan men, yon fanm ki gen look, ki gen stil, lè w sot avè l mèt, pou tout moun wè ke w gen bèl fanm ou. Ou konprann? Sa se yonn nan bagay ke gason renmen anpil. Lòt bagay ke gason renmen nan fi anpil, se fi ki genyen sans manman. Lè m di fi ki gen sans manman, sa vle di se fi ki gen sans de responsablite. Tankou ou wè yon fi konsa, si w ta va avèk li, ou marye avèk li, ou wè l ap ka pran swen pitit ou byen, ou wè l ap ka pran swen vant ou byen, ou wè l ap ka pran swen w byen. A, gason yo renmen sa, paske gason renmen fi ki sansib pou yo anpil. Pa gon gason ki ka di m konsa ke ki pou l pa renmen fi ki sansib pou l anpil. Paske depi yon gason gon fi, li wè fi a pa sansib pou li, li di fi a pa renmen l. Paske sa se enpòtan, sa vle di sans matènite a, tout gason ap tann li nan yon fi. Tout gason ap tann pou yo rankontre yon fi kòmsi ki gen anpil sansibilite pou yo, ki ta kapab trete yo tankou yon manman pou yo, kòmsi ki toujou la pou yo nan nenpòt ki sikonstans, ki toujou kanpe avèk yo. Tout gason mesye, a, tout gason ta renmen gen yon fanm konsa. Answit, lòt bagay ke gason renmen nan fi anpil, gason renmen fi ki gen humour. Sa vle di ke fi ki toujou ap renmen souri, fi ki toujou renmen fè ti pale, kòmsi fi ki gen lespri ouvè. Pa gen yon gason ki renmen yon fi ki fèmen mesye. Yon fi menm si li ka fè yon jounen anndan kay ki pap pale avèk ou, ki pap ouvri bouch avè w, ki pap di anyen. Men yon fi ki gen humour, ah, l ap ba w ti blag, l ap fè ti kè w kontan, e l ap fè ti jwe avèk ou, l ap mete w nan anbyans. Ah mesye, kenn nèg pa ka di m, nou pa renmen yon fanm konsa hein. Tout gason toujou renmen yon fanm ki gen espri ouvè, ki ka fè ti deba avèk yo, ki ka fè ti pale avèk yo, men yon fanm ki kripse sou li, ki pap pale, ki pap di yon mo, ki tankou yon gwo egare, mesye pa gen yon nèg nan moman sa la k ap vle yon fanm konsa menm. Paske tout nèg toujou bezwen yon fanm ki eklere, yon fanm ki gen espri ouvè, ki nòmal, ki vrèman entelijan. Tout nèg ap chèche yon fanm ki entelijan, mesye, pa fè m sa mesye. Yon nèg ki ta di m ou pa bezwen yon fanm ki entelijan, ou mèt konnen ou nèg sa se yon gwo sore. Tout nèg bezwen yon bon fanm ki entelijan. Mentnan, Ayayay, sa a se pati ki pi ekstraòdinè a. Mesye, pa di m nou pa renmen sa menm, tout nèg renmen fanm ki gen bèl fòm. Paske nan moman sa la pa gon nèg k ap pral avèk yon fanm ki gen fòm krapo ditou. Tout nèg ap chèche yon fanm ki kanon, ki gen bèl fòm. Ha, paske jodi a la fò nou wè sou rezo sosyo toupatou, tout nèg ki sa ap poste? Y ap poste foto bèl fanm monchè. Ki nèg k ap pral poste yon foto yon fanm ki mòch e sou stati l? E sa ki fè w wè tout fanm jodi a, y ap fè spò pou yo gen vant plat, pou yo gen bèl dèyè, paske tout nèg jodi a renmen fanm ki gen bèl fòm. E jodi a la, yon fanm ki pa gen bèl fòm, mesye, ou mele. Ou mele paske ou ka fin gen yon nèg nan men w, epi kan nèg la soti nan lari a la, li jwenn yon fanm ki gen bèl fòm, l ap bo w la, epi sa w tande a pou sèl fòm nan, tèt li pati. Sa vle di ke mesye, nou kapab di m nan kòmantè yo, kiyès nan sa yo m di a ki manti? Ou konprann? E kiyès nan yo tou nou menm nou apresye plis? Ah, nou kapab di m sa. Apre sa, m ap reponn nou, mesye. Apre sa, pou ke nou kapab diskite sou sa, pou gason yo di m èske tout bon vre sa m di a pa reyèl. E nan pwochèn videyo a, m ap pral pale kisa fanm yo plis renmen nan gason yo. Men mesye, m ap tann nou mesye, pou ke nou bay kòmantè pa nou, pou nou di nan tout sa yo m sot di la ke gason renmen nan fi la, èske tout se verite? Si tout pa verite, kiyès nou pa dakò avè l e pou ki rezon nou pa dakò avè l? M ap tann nou mesye.